Fè anpil atansyon a Dominiken tande paske Dominiken pa bon moun ditou. Maten an m sot lakay la a 200 pèso. Ou pa mande m pawòl kite m eksplike w. M pase nan yon bòlèt, m jwe 100 pèso bòlèt. M jwe 100 pèso bòlèt, m ret 100 goud. M pase devan yon patnè k ap vann alkòl, m pran 55 goud alkòl. M pran 2 sigarèt pou 30 goud, fè 85 pèso. Misye renmèt mwen, li renmèt mwen 15 pèso. 15 pèso a, m wè yon ti machin ap pase, m pran l. M monte. Lè m rive kote m ap desann nan, m bay misye 15 pèso a. Misye manke bat mwen wi. Misye di m pasaje 35 pèso li ye, o m manke 20 pèso. Misye pran yon bout fè dominiken an. Misye manke kraze m wi. Wè, m leve maten an m sou lènè, m pa menm gen kòb menm pou m al nan aktivite m, pou m al nan bouzen, pou m al nan anyen non. Misye manke kraze m. Si e pa 2 ayisyen ki wè misye ap fè kont lan ansanm avè m, ki ban m 20 goud la, misye kraze m wi. Tandike si m te nan peyi m, sa pa t ap janm rive m. Wè dominiken, dominiken pa bon moun ditou. Fè atansyon a dominiken. Si w ap viv Sendomeng, fè atansyon avèk nasyon sa a.